Bon tonton, pou dat ou pa pase nan kay isit la la? Monchè, non ti manje m manje lakay la pa bon menm. Madanm mwen al legliz. Tankou m wè fou a, fou a frèt. Madanm. M wè kizin nan frèt. Oh, pou lòt, depi lòtrejou pwovizyon fini nan kay la? Non. Nou pa sou anyen nan kay la depi lòtrejou non. Enben, l al legliz. Non, m konnen se yon bagay ou vin achte pou nou lòdè a sou manje fè vini. Oh, bon ti manje m di. Men, toujou, toujou mwen pa t menm tou rele, mwen pa t menm tou rele. Mete sou speaker pou m tande, pou m tande sa w ap di. Alo? Lè ou di w pa gen kòb. Alo? Alo, pè a? Wi. A. M gen pwoblèm wi nèg. Ki pwoblèm ou gen la? M pa gen kòb non. Sa pou fè? Bay de lapè pou w abitye malad machin nan, pase pran bal, pase pran moto, moto ki pa ankò wi. Mezanmi. Bon m di w byen, ki kote w ye la? Si se Kap Ayisyen m konnen w ye nan moman la, m ap pale avè w la, ale tou prè Kafou Lacho a. Ok, nan men sa Bondye ka fè oto parts. Li vann pyès machin, pyès moto orijinal, tout kalite pyès moto nèt wi. Epi ti kal pri. Wi, enben, sa depan nan pozisyon w ye a, pran moto oubyen pran machin, rive kounya nan men sa Bondye ka fè oto parts. Lè w ap soti sou wout Milo a, w ap jwenn li sou bò goch. Lè w ap soti sou wout, e sou lavil, w ap jwenn li sou bò dwat. Ou wè? 37 30 91 37, men sa Bondye ka fè oto parts. Degaje w. Pa gen pwoblèm. Pa bliye, ou bezwen bon pyès moto, bon pyès machin orijinal, pou mete nan moto pou li pa janm ba w pwoblèm, se. Men sa Bondye ka fè, Auto Parts. Li twouve l Riyèl Kapwaz. Depi w deja rive Riyèl Kapwaz, mande pou Men sa Bondye ka fè, Auto Parts, w ap achte tout bon pyès orijinal. Epi nimewo a. 37 30 91 37. Pa neglije, ale kounya la al dèyè pyès pa w la. Wi, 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 wi. Men ti.